Bonswa, bonswa mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye? Kalouti nan kay la guys, guys, shipping li ye, shipping li ye. Shipping li ye tonton, shipping li ye. So, ou menm ki ta renmen eseye youn nan pwodui m yo, pa ezite kontakte m, ok? Pa ezite kontakte m, di kliyan sa mèsi. Kliyan sa fè m vann. M di l mèsi, so. M ap tann nou guys. Vin order, vin order paske gen pwodui, gen pwodui. Ou vle achte an gwo, w ap jwenn. Ou vle achte an detay, w ap jwenn. Pwodui a pa chè, epi se yon pwodui ki bay bon sèvis, ok? M di w sa, depi sou yon boutèy, se garanti w ap kòmanse jwenn solisyon, w ap kòmanse wè chanjman. Si se pa t vre, mwen pa t ap di w sa, mwen pa t ap di nou sa. E mwen gen kliyan ki achte nan men m, ki ekri m, ki voye before and after ban mwen. So, se yon bagay tèt chaje. Ou menm ki ta renmen eseye pwodui sa, pa ezite kontakte m, kontakte m, kontakte m. Ok? Kontakte m pou kapab order lwil po la. M gen bon pwodui, bon lwil pou cheve. Ok guys, an pasan m ap montre nou pwodui yo. Nèt, m ap montre nou pwodui yo nèt. So, m pral shipping ti bwat sa la demen si Dye ve. M voye l ale. M di kliyan sa, mèsi, mèsi, mèsi. M gen lòt pwodui toujou. Ou menm ki ta renmen eseye pwodui Kalou yo, pa ezite kontakte m, ok? Pomad, nou gen lwil kokoye, lwil nou sot wè talè a la, se te lwil womaren an. Sa se lwil kokoye, yon bon lwil kokoye, kokoye. Sa se Coco Grove Oil Plus. Se yon kokoye plus li ye. Sa vle di ke li pa gen sèlman kokoye. Se yon pwodui ki vrèman bon, ki pral ede w avèk pwoblèm cheve. Epi pa bliye nou gen bon savon. Nou gen bon savon pou po. Ou menm ki gen pwoblèm tach, bouton, nou gen bon savon epi nou gen bon lwil tou. Bon lwil pou pwoblèm po ki gen bon engredyan ladan l, k ap eklèsi tach, bouton, epi ki bon tou pou fè po w bèl. So, nou gen lwil pèsi, nou gen lwil hair growth, lwil hair growth plus lan, ki prèske fini, m gen pou m al fè, epi nou gen lwil jenjanm nan. Ok guys, so, pa ezite kontakte m pou kapab order pwodui po la, 862 899 21 81. Ok, pa kite l twò ta sou ou, nou vann an gwo e an detay. Just plase kòmand ou. Rele m. Rele m epi w ap jwenn bon sèvis. Merci beaucoup. Bye bye, à la prochaine.